Jan nou anonse l la, nou gen avèk nou sou liy nan la Black Design, Diego anpeche maten an. Nou te di w a 11 è, nou pral fè yon ti pale avèk DG Winchell Jean Baptiste ki se mèt pwojè lopital Caramed ki nan zòn Bourg Joly 2. E nou genyen ansanm avèk nou DG Winchell Jean Baptiste, nou gen Black Design ki sou liy nan tou. Diego di l ap rejwenn nou, jan nou te anonse l depi nan debi. Pou tout zanmi telespektatè Tele Pam ki nan Miami, Florid, e tout moun k ap swiv nou tou sou Plezi Pam Show e One Show Pam, e k ap swiv nou la tou sou 97.3 RTMS, e nan jou k ap vin la yo n ap gen pou nou genyen l tou sou Black Design Show a. Nou genyen DG Winchell ansanm avèk nou ki se direktè Radyo Tele Karamèl e ki an kou de yon lòt pwojè ki ap trè enpòtan pou depatman Sid peyi a ki se lopital Caramed ki nan zòn Boujoli 2. Nou pral fè yon ti pale de pwojè sa a, nan ki espas kote l rive e ki sipò e sosyete sivil la, leta li menm ba li pou nou avanse, pou l avanse plito avèk pwojè sa a ki ap nan zòn nan Boujoli, se lopital Caramed. DG bonjou, se yon plezi pou ansanm avèk nou nan emisyon an. Bonjou Jude, bonjou Black Design, bonjou a Diego e bonjou a tout lòt moun ki branche show sa maten an, ke se swa o nivo de la vil de Kay e ke se swa aletranje. E se yon plezi pou nou la avè w maten an, pou nou pale de pwojè lopital Caramed. Ok, anfòm, mèsi Winchell. Avan tou, kite m mande w, paske kounye a pi gwo bagay yon moun ka di yon moun nan peyi an la, se yon kesyon de pridan, epi sante w, èske sante w anfòm? Wi, wi, alo? Alo DG, pi gwo kesyon m panse yon moun, premye kesyon yon moun ka poze la pou le moman se mande moun nan èske sante l anfòm? Èske sante w anfòm? Bon, sante a anfòm, nou pran anpil prekosyon pa rapò a kovid 19 la. Ok. Bon bagay. Men kounye a, sa n panse moun yo ap atann, DG Winchell se yon moun ki kòmanse Okay nan aktivite pwodiksyon, nou pale de radyo, televizyon, bèl televizyon, kòm di le regretté de mémoire, karamèl la bon nan bouch, li bon nan zye, li bon nan zòrèy. E kounye a w vini avèk yon lòt pwojè ki se lopital Caramed ki ale toujou sou menm non an. E kisa ki lanse w nan sa menm? Paske nou konnen w pa yon medsen, anpil moun ap poze tèt yo kesyon de sa. De radyo, televizyon, jodi a ou nan lopital. Sa ta eksplike kisa pou depatman an? Bon, lè nou gade, nou ap eseye, paske ou konnen lè w nan domèn medya an jeneral, e se la moun yo vin plenyen e pwoblèm ke yo gen nan kominote a. E youn pami pwoblèm ke moun yo vin plenyen plis, se pwoblèm sante. E ke se swa e gen de zòn ki pa gen lopital ditou, ke se swa lè moun yo vin lopital, fason yo akeyi yo anndan lopital yo, ke se swa pèfòmans, m kapab di, estrikti de sante ki egziste deja yo. Donk, pa rapò a sa, donk nou menm nan Karamèl, nou te wè nesesite pou ke nou mete sou pye yon pwojè lopital. Donk se nan sans sa depi anviwon 2 zan edmi nou travay sou pwojè a, nou fè de refleksyon, nou fè yon travay de rechèch pou ke n kapab metrize kesyon an veritableman. E se konsa nou te lanse konstriksyon yo. E jodi a la m kapab di nou nan faz finisyon imèb la. Donk nou te dwe lanse deja pwojè lopital la. E donk avèk kovid 19 la, sa mande nou yon reyadaptasyon. Kote ke nou oblije fè priz an chaj de kovid 19 la paske gen nesesite pou sa. Donk e sa fè ke nou pa lanse deja, se kovid 19 la n ap eseye reyadapte n pou ke n kapab pote sipò a moun yo. Dakò, toutafè DG, men nou konnen yon pwojè konsa, lopital se p ap yon ti bagay piti li ye, sa k fè nou menm CAS e ekip sa, nou ap bay tout sipò pa nou nan jan nou kapab ki se fè pwomosyon e sansibilize moun yo pou fè moun yo konprann ki sa yon lopital, ki sa yon pwojè konsa, ki sa l ka ye pou yo e akonpanye yo. La ou deja sou wout jan w di l lan, èske se ide a vini de Winchell, men pwojè a ap avanse, konbyen moun ou genyen ki akonpanye w ladan l la? Bon, jiska prezan nou pako jwenn okenn moun k akonpanye n non. Donk, se nou menm ki pran tout sa nou genyen kòm avwa e nou sakrifye yo pou pwojè a, paske nou konnen byen yon kominote pa kapab viv san bon lopital. Ou konprann? Donk, pwojè a se yon pwojè a karaktè sosyal ke l ye. Donk, nou konnen lè w vin sou tè a, fò w kite yon bagay. Toutafè. Donk, se nan sans sa nou envesti nan pwojè a. Donk, nou pa jwenn, keseswa moun ki nan sektè prive Okay, keseswa Leta, yo pa akonpanye nou ditou nan pwojè a. E donk, se nou menm k ap debouye nou pou nou sòti. Ok. Men kòman, èske ou pa chita avèk sosyete sivil lan, ou chita a Leta? An nou tann pran l youn pa youn. Lè w chita avèk moun ki nan sektè sosyete sivil lan, ki sa yo fè w ba w kòm pwomès pou yo ta rejwenn ou sou wout, oubyen ki sa yo repwoche w ki fè yo pa akonpanye w? Bon, gen anpil moun ki ale an wa. Gen anpil moun endividyèlman nan sektè prive a ke m mennen an wa. Donk lè yo ale, yo aplodi pwojè a paske yo menm yo pa t janm panse ke se yon pwojè ki te genyen yon karaktè osi grandyoz. Paske yo menm yo toujou panse se yon sant de sante. Se lè yo rive an wa yo wè se yon gwo imèb. Donk se pi gwo estrikti de sante veritableman k ap gen donk nan vil la. Donk yo trè etone lè yo rive an wa. E bon, gen de moun ki fè de pwomès, men malerezman pwomès yo pa janm ateri. Gon yon zanmi ki te pèsonèlman te kontakte m, li te di m ke pa rapò a jan ke l wè pwojè sa a, faudrait-il ke genyen de moun nan sektè prive a ki pou ta sipòte pwojè a, paske si gen bon lopital, se pa pou ou menm ki fè pwojè a l ap bon, se pou tout kominote a. Donk misye te pran inisyativ kontakte kèlke moun, men malerezman sa pa t mache, ou konnen byen isit mantalite nou se yon mantalite ki vrèman, m kapab di akayik. Donk nou toujou ap vini avèk de pretèks vrèman anfanten e pou nou pa antre nan de bagay ki kapab bon pou tèt nou epi pou kominote nou. Donk jiskaprezan sektè prive Okay la, yo pa apiye nou nan anyen nan pwojè a. Donk si n gon grenn moun kapab di ki ban nou sipò nan pwojè a, se LSM ki ban nou kèlke kamyon. Men apre sa, nou pa gen okenn moun ki sipòte nou pratikman nan anyen, anyen, anyen ditou nan pwojè a. Dakò. E Leta? Ditou. Leta, mwen m te fè premye travay la. E m al kote delege depatmantal la, mesye Serge Chéry. Mwen di l konsa ke m pa kapab fè yon pwojè osi valab konsa pou yon kominote pou se nan bouch moun ke l tande sa. Donk, m ale, mwen chita avèk delege a, mwen prezante l pwojè a, mwen montre l vizyon an, mwen di l men nan ki nivo ke l ye. Li menm li te di ke fò Leta ta akonpanye nou, men malerezman sa pa janm fèt. E li te di nou ke kòm imèb la fini, yo pral gade kijan yo kapab sipòte n an tèm dekipman, malerezman non. Nou rankontre avèk direktè depatmantal sante a tou, se la menm choz. E semèn dènyè la, nou te fè yon travay sitwayen. Nou t al rerankontre ankò avèk delege a, avèk direktè depatmantal sante a, nou di l konsa, nou di yo ke men nou wè kovid 19 la ap anvayi vil la, pa gen bon estrikti de sante, mwen m ap ofri n lopital Karamè, sèlman mete ekipman anndan l e pou ke n kapab fè priz an chaj yo. Bon, yo te di n ke yo pa gen mwayen pou sa, e se Leta santral pou ta deside sa. Sètadi, jiskaprezan, Leta zewo, yo pa ban nou okenn sipò nan pwojè a. E nan pwojè a la, an nou balanse an pousantaj. Avan, Black Design. Ok, non, ou konnen e pa mwen sèlman k ap fè emisyon an non, m pa tande w di anyen. Non, m ap swiv, m ap swiv byen. Ok, DG, an tèm de pou, ok, an tèm de pousantaj kounye a, pousantaj e pwojè a nan ki bò w rive la kounye a? Bon, la nou fini, la se nan finisyon ke n ye la, se menizye k ap, se menizye a k ap fè travay, travay pou fè espas pou nou nan famasi a, pou nou mete medikaman, e k ap fè plaka pou nou. Donk se nan espas sa ke n ye. Donk nou gentan fini avèk penti, tout bagay. Donk lokal la sanse fini. E kounye a la, li rete sèlman pou nou mete materyèl anndan l pou ke nou kapab lanse lopital la. Bon, kounye a, m konnen chak moun yo ka konprann bagay la yon jan. Batiman an se youn nan gwo koze l ye, e kote depi yon moun wè l, yo ka rantre nan sa m rele de faz denvestisman. Men m konnen materyèl pou lopital yo tou, se pa yon ti afè. Èske pandan ou rive la kounye a nan pwojè a la, ou rive faz batiman, tout bagay sa ou di y ap fèmen anndan la, tout bagay ta sanse prèske fin oke pou sa, ou genyen si sosyete sivil la e mesye sa yo, jan w di l la, sektè prive a pa akonpanye w, Jiska prezan w di gen kèk moun ki ap fè pwomès ki pa kenbe, Leta li menm se kouri l ap kouri, l ap kouri devan w paske chak lè w bare yon kote, yo fè w lòt kote, ou pa wè kijan pou sène yo ditou. Èske ou wè yon lòt kote omwen ou kapab fè swivi pou materyèl pou ou kontinye avèk pwojè sa pou rèv ou ta reyalize tout bon? Bon, la se nan faz defini estrateji nou ye paske menm si w te gen yon imèb ki vo 1 milyon dola ameriken, materyèl nan lopital la ap vo plis ke sa. E, pa egzanp, pou ta fè yon lopital ki ta plizoumwen akseptab, ou fò w gen yon bidjè de 10 milyon dola ameriken. Sètadi, imèb epi materyèl. Paske jodi a la, medsin modèn nan pa fèt san materyèl. Yon aparèy de radyografi modèn, ou bezwen plis ke 100 mil dola ameriken. Donk, yon aparèy de scanner veritableman modèn, ou nan 1 milyon dola. Donk, sante, se gwo lajan ki fè sante. Men omwen gen de bagay nou te kapab adapte nou nan kominote a si moun yo te konprann li. Paske kisa nou menm nou pa fè, yo pa aprann nou konstwi byen nèt lè ke nou te lekòl. Gen anpil moun, il y a 15 ans de cela, ki pa t gen mwayen, jodi a la ki gen milyon nan kominote a. Men yo pa konprann ke pou konstwi byennèt la, fòk gen bon lopital, fòk gen bon lekòl, fòk gen bon inivèsite akote de lajan ke w genyen an. Tout à fait. Donk yo menm yo twouve ke reyisit la, se lè ke jodi a la, ou kapab di, bon, monchè, m pa gen pwoblèm 5 milyon dola, m pa gen pwoblèm 10 milyon dola. Pou yo menm, se sa ki reyisit la. Menm lòske anviwònman ke y ap viv la, se yon anviwònman a wo risk ke l ye. Paske jodi a la, mon ami, e si yon nèg Okay ki posede plis ke 5 milyon dola ameriken gen kovid 19, l ap mouri. Tout à fait, tout à fait. Paske pa gen bon lopital. L ap p ap kapab jwi 5 milyon dola ameriken sa ke l te travay fè a. Paske e priz an chaj k ap fèt sanatoryòm nan pa bon, sa k ap fèt lopital jeneral la pa bon. Se sèlman nan lopital Sen Bonifas gen yon minimòm k ap fèt an matyè de priz an chaj. Donk, kote ki fè pi bon priz an chaj la, se lopital inivèsitè Mirebalais. Donk, nou te kapab fè lopital inivèsitè Mirebalais a tou Okay, si sektè prive Okay la te de moun ki konprann enpòtans kesyon sante nan vi moun yo. Ou konprann? Donk, jiska prezan la, kòm mwen kapab di w, se pi gwo kontrent lan paske nou pa ko gen materyèl. Se estrateji ke n ap defini pou ke n kapab gen materyèl. E nou di w deja, e si nou te gen donk materyèl, nou t ap adapte yon espas pou ke n fè priz an chaj kovid 19. Paske la a, se yon ijans ke l ye. Depi kèk tan la, nan konsèy lopital la, nou pa dòmi, n ap travay veritableman sou kòman pou n jwenn materyèl pou ke n kapab ofri tèt nou pou n fè priz an chaj de kovid 19. E paske anpil moun ap enfekte, anpil moun malad, men malerezman ou pa gen okenn estrikti veritableman pou w kapab fè priz an chaj la. Men nou trè ouvè a de moun ki e pa vle met ògèy nan tèt yo, ki konprann enpòtans kesyon sante, ki ta vle rejwenn nou pou ke nou agrandi pwojè a. Tout à fait. E gon lòt bagay ou fè la ki enpòtan, ki enpòtan anpil wi, ke m renmen tou. Black, toutalè, toutalè Black, gon bagay ou fè la ki enpòtan anpil m renmen wi DG, paske imajine w Radio Télé Caramel Charpentier, e ou deside pwojè lopital la pou fè l Boujoli a anviwon 6 kilomèt de vil lan, e ki nan vil la tou, se paske moun yo mal konprann li k fè lè w di 6 kilomèt de vil Okay, e kòmsi w nan vil la. E petèt gen moun ki ka wè l on ti jan, poukisa e pa nan vil la, paske moun yo gen on tandans tout bagay se boure l nan vil la. E ide sa ou menm ki avanse l de 6 kilomèt de vil la ta eksplike kisa? Non, e vil la, vil la satire Jude. Jude, vil Maslin, se ke vil Okay aktyèlman a satire. Donk ou pa gen okenn inisyativ vrèman modèn ke ou pral fè la aktyèlman nan vil Okay. Paske se ni premye gran ri, ni dezyèm gran ri, ni lòt kote nan vil la satire. Donk pou fè yon lopital, ou bezwen anviwon 16 e sèzyèm tè. Donk, sètadi yon kawo. Pou fè yon lopital modèn. Nou menm, nou pa sou espas la, men n ap travay avèk moun nan zòn nan pou yo kapab ban nou plis espas. Paske nou pa wè lopital la sèlman nan chanm yo, men lopital la gen yon pakèt seri de lòt eleman ki antre anndan l an tèm de konpozant. Donk, jodi a, kèlkeswa envestisman modèn ke w ap fè, kèlkeswa antrepriz ke modèn ke w ap fè, ou dwe ale an deyò de vil Okay. Fò nou kòmanse wè Tòbèk, fò nou kòmanse wè Fonfrèd, pa egzanp, fò nou kòmanse wè Boujoli e lòt kote. Donk, se youn nan rezon ki fè ke se nan zòn sa a nou te enterese fè lopital la. Ok, Black. Men, kesyon ke m gen pou DG a, se, nou konnen Okay, yo toujou ap, m pa ka di, m pa ka jwenn vrè mo a non, yo toujou ap mete adisyon. Sa vle di, moun nan gen depo sa la, li wè fò l ta fè yon depo menm jan. E nou konnen ke aprè lopital jeneral, gen lòt lopital ki gen nan vil la, men sa m di an, pa menm lopital jeneral la w ap jwenn lòt kote a. Èske gon yon diplis ke Caramed ap gen, ap pote pou moun Okay yo? Bon, toudabò, Black, m si ke w al vizite espas la. Donk, an matyè de despas, sa vle di an matyè despas. E donk, yon moun ki fè, yon moun ki ospitalize lopital Caramed, donk, se kòmsi nou anndan yon chanm otèl ou te ye, ou anndan chanm otèl modèn an tèm despas. Sa se premye eleman. Dezyèm eleman, nou nan yon espas au bord de la nature. Sètadi nou menm nou konsidere priz an chaj kesyon sante, li pa fèt sèlman lè moun nan anndan yon chanm fèmen, men anviwònman an kontribye nan geri moun nan. E twazyèm eleman an, se fòmasyon ke nou ba pèsonèl nou yo. Donk, nan domèn sante, lè yon moun al lopital, depi sou fason yo kòmanse akeyi moun nan lopital la, tretman moun nan kòmanse la. Lopital Karamed gen anviwon 1 an depi ke moun ki dwe al travay lopital la, rekritman yo fèt. Donk moun sa yo, nou fòme yo pou yo antre nan fòma sa ke nou vle fè a, ki se respè pou pasyan an, ki se pale byen avèk pasyan. Donk sa petèt ou kapab difisil pou jwenn yon lòt kote. Donk anndan lopital Karamed, ou pa pa jwenn medsen k ap pale lèd avèk pasyan, ou pa pa jwenn sekirite k ap pale lèd avèk pasyan, ou pa pa jwenn enfimyè k ap pale lèd avèk pasyan. Donk nou pran tout dispozitif pou sa, ni an tèm de fòmasyon, ni an tèm de règleman entèn, e pou ke bagay sa yo pa rankontre nan lopital Karamed. E answit, lòt katriyèm eleman n kapab ajoute, nou pa gen konsepsyon sante kòm biznis. Sante se yon dwa ke l ye. Donk yon moun pa sipoze pa al lopital paske w pa gen lajan. E se poutèt sa nou vini avèk de estrateji k ap pèmèt ke tout moun kapab al lopital. Nou vini avèk de ti pwogram asirans, ke moun nan kapab pran yon pwogram asirans, epi moun nan kèlkeswa maladi ke l gen, li vin lopital. Donk, kontrèman a de lòt kote, kote moun nan, si l pa gen lajan, l ap ret mouri. Donk, ou p ap gen sa nan lopital Karamed, paske jan m di l, sante se yon dwa ke l ye. Ok, lòt, nou konnen ke pa rapò avèk, e bon, nou konn kijan Ayiti a ye deja, e si gen yon pwoblèm la, se Pòtoprens li prale, e Pòtoprens lan depann de Matisan, li depann de Chalò, e tan dòt kote. Èske si moun gen yon pwoblèm la, li ka jwenn nan. Donk, pou rive nan nivo sa, sa mande dabò materyèl. Fò gen de materyèl ki adapte pou sa. Donk, sa k fè moun nan pa Pòtoprens lan, se paske gen de materyèl ke w pa gen Okay, nan o nivo laboratwa, pou fè analiz yo. Pa egzanp, gen de laboratwa ke w wè Okay la, menm si w tande y ap di yo se gwo laboratwa, se prelèvman yo fè pou achemine espekimèn nan nan yon laboratwa Pòtoprens. Men materyèl sa yo vann ekstrèmeman chè. E pa egzanp, sektè prive Okay la, olye m wè gen yon seri de nèg ki ap bòykote pwojè a, sa pou yo te fè, se rejwenn pou yo rejwenn pwojè a pou yo di non, nou pral envesti nan laboratwa ki konèks a lopital Karamed. Donk, jodi a la, yon nèg kapab di, bon, m ap achte yon aparèy sonografi modèn, m ap achte yon aparèy radyografi modèn. Donk, li gen yon kontè sou li, m mete l anndan lopital Karamed. Donk, mwen menm, pati sa a, se pou mwen. Èske w konprann? Nou ranfòse pwojè a, e pandan ke w fè yon envestisman trè rasyonèl, l ap rapòte w lajan, an menm tan w pèmèt ke materyèl sa yo disponib anndan lopital la. Donk, lopital isit ki pa gen, ki pa ka fè sa yo, se pa paske pwopriyetè lopital yo pa vle, m si de ke sa, se paske petèt pa gen mwayen pou achte de gwo materyèl. Donk nou menm menm nou vle sa, se poutèt sa nou oblije chache tout estrateji an tèm de mwayen de finansman pou ke nou mete a dispozisyon moun yo diferan materyèl modèn pou ke priz an chaj la kapab fèt yon lòt fason anndan lopital la. E answit, lòt eleman tou, se sa nou rele resous imèn. Fò gen donk pèsonèl ki kalifye, ki kapab vrèman fè analiz sa yo, e answit entèprete analiz sa yo. Donk, nou gen donk de medsen, e sitou de kiben ki ap ansanm avè nou. N ap gen lòt etranje tou, e anndan pwojè a pou pèmèt ke nou fè priz an chaj la jan ke nou swete sa. Ok, nou konnen ke DG, e kesyon sante a vrèman, moun k ap viv nan lòt peyi yo pran sa avèk anpil valè, paske yo konn kisa sante ye nan peyi kote y ap viv lan. E moun k ap viv, moun ki nan kominote a k ap viv la avè nou, se aprè yo pral konn enpòtans sa. Men, e nan nivo ke ou bezwen ale ak Karamed lan, e pou mwen, nan sans sa, moun vrèman, espesyal moun ki prale enterese yo, se moun k ap viv aletranje yo. Èske li pa t ap posib, sa w ap esplike sou radyo a la, pou ta fè de live sou de platfòm ki ke nou konnen gen moun ki pral gade nou, pou nou te ka esplike moun ki sot nan sid yo, men ki avantaj ke y ap jwenn nan Karamed. Moun, menm si moun nan pa sot nan sid, men se li ye, ok, li ka gon bagay ke li bezwen se nan Karamed pou l ka jwenn swen an. Nou ka jis sansibilize moun sa yo pou yo mwen te ka pote èd pa yo. Paske youn nan bagay ki gen isi Okay, se ke yo pa ta janm swete se entèl ki fè tèl bagay. Fòk se yo ki ta fè l. Men si yo fè l, yo twò piti pou fè l, sa vle se bòykote nan tout sans. Èske li pa ta bon pou n te ka fè de live pou ap esplike moun yo, menm jan w ap esplike moun yo sou RTMS la, men kisa, men ki, men sa ki, men vizyon Karamed la. Men, Black, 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 m panse gen anpil moun, m panse ki ap, gen anpil moun k ap swiv nou la. Donk, premyèman, ou pale de kesyon bòykotaj la, sa li reyèl. Mwen menm gen de bagay si m ta di nou ke m ap sibi lopital Karamed pa rapò a de moun, paske se pa yo k pote pwojè a, yo y ap dyabolize l. Mwen m gen yon zanmi m ki aletranje, ki pale avèk yon moun Okay, ki di l konsa ke, a pa rapò a sa m wè Winchell ap fè a, mesye, an nou, pou sa n pa eseye entegre bagay la pou ke n kapab ranfòse l. Donk, si w ap si w ap tande sa moun sa di de mwen, se de bagay vrèman grav. Tout sesi, se pa paske se sa l di a vrè non, se paske l bezwen bòykote pwojè a. Ò, li pa menm met nan tèt li si l malad, li ka lopital sa l ale. Ou konprann? Donk, sa w di a la, e an tèm de kominikasyon, li enpòtan. Dayè, mwen, se sa n ap fè la. Mwen, jan nou te chita avèk nou menm gwoup animatè a, nou te gentan poze pwoblèm sa, nou di ke, m te di nou ke pwojè a, mwen m pote l, men se pa pwojè m li ye ankò. Paske nou imajine n, mesye, si nou te jwenn yon akonpayneman pou pwojè a te gentan lwen, jodi a la, yon moun Okay, li pa ta pral gen twòp dout si l ta gen kovid 19. Jodi a ou gen 2 preyokipasyon. Premyè preyokipasyon se evite ou pa gen maladi a. Dezyèm preyokipasyon ke w gen la se si w malad ki bò w prale. Ok? Donk ou imajine valè mwayen ke 2 moun la genyen oubyen ankò plizyè moun ansanm genyen. Donk si te gen yon akonpayneman de pwojè a, lè konsa nou te pi lwen. Donk se poutèt sa nou oblije tounen vè moun ki nan dyaspora yo ki konn plis enpòtans kesyon sante. E se youn nan rezon sa n ap travay la pou ke nou ta fè yon fundraising 4 jiyè k ap vin la. Gen plizyè atis ki gentan ban nou oke, pa egzanp Jean Jean Rosuel gentan ban nou oke, gen Will e beatmaker ki gentan ban nou oke, Platel. Donk gen lòt moun ankò, gen Ketler Macom, pou ke nou ta kapab fè yon fundraising pou kovid la menm. Pou ede nou achte materyèl, pou ke nou kapab fè priz an chaj la. Paske e si nou pa fè sa, e nou riske gon katastwòf Okay. Paske mwen m alète moun yo, sa fè anviwon 4 semèn m ap alète moun yo sou menas ki genyen pou vil Okay. Paske mwen m gen done yo, apati de prelèvman ki fèt, m konn ki valè moun k ap ki ap ki ap kontamine chak jou. E Leta te fè yon erè grav Okay. Moun yo kòmanse kontamine, yo vin teste nan lopital jeneral epi yo voye moun yo lakay yo. Moun yo vin, yo teste, yo pozitif epi yo voye yo lakay yo. Kounye a, moun sa yo kontamine moun lakay yo. E sa k fè gen otan de ka de kovid 19 Okay. Se sa k fè fò m di n sa, si sitiyasyon an dejenere, premye responsab la se ministè sante piblik an pati avèk lopital Immaculée Conception Okay, paske yo pa t fè priz an chaj de premye moun ke yo te teste ki pozitif yo. Kounye a, se moun sa ka kontamine lòt moun. Y al fè yon bagay ki rele an epidemyoloji kontaminasyon kominotè. Donk, jodi a la, ou imajine tout volim de moun sa yo ki kontamine Okay. Gen moun k ap mouri, epi ou pa genyen yon estrikti kote ke w ap fè priz an chaj yo. Mwen menm, se nan sans sa nou bay tout nou menm nan lopital Karamed pou jwenn de mwayen pou ede nou achte de materyèl rapid, ke se swa kabann, ke se swa bonbòn doksijèn, e ke se swa tout estrikti la nèt, tout enfrastrikti la nèt, pou ke nou kapab fè priz an chaj de moun ki genyen kovid 19 la. E nou menm, nou, si se pou nou bay lopital la nèt, pou fè sa an atandan ke epi pandemi an pase, nou prè pou n fè sa, paske vi moun yo gen plis enpòtans pou nou ke tout bagay. Ok, e Black, m ap fè w ti avanse nan menm liy pa w la, nan menm ide a. E DG, m konnen nou genyen, jan Black t ap di l talè a, gen plizyè lopital e paralèlman nan vil Okay, lè nou pale, nou konnen genyen, pa egzanp, nou ka pran City Med, nou ka pran anpil lòt ankò ki vini aprè lopital jeneral Okay. Men moun yo, èske kounye a, sa nou vle fè maten an, sa k fè m te m vle pale avèk DG a sou radyo an e sou tout platfòm ke nou ye, One Show Pam, nou sou Tele Pam tou, nan Miami, Florid, nou sou Plezi Pam Show. E emisyon sa ap toujou rete disponib e sou platfòm yo, moun yo ka toujou al wè l, DG a tou ka pataje l pou l fè lòt moun yo wè l e tande, sansibilize moun yo pa rapò a sa l vle fè a. Èske se pa paske sektè prive a li menm, li poko byen konprann pwojè lopital Karamed la, pou yo menm se yon biznis, yo mete l nan tèt yo menm jan avèk depo yo gen lakay yo, y ap vann, yo monte pri a jan yo vle, kòmsi DG Winchell se yon bagay konsa l bezwen fè tou, kòm li pa fè yon depo siman, li fè yon lopital, èske yo pa panse nou ta sipoze plis chita avèk yo pou n sansibilize yo, pou n fè yo konprann egzakteman lopital la, kisa l ap la pou l fè, se pa yon biznis ke w genyen, se yon bagay k ap desèvi popilasyon an pou yo ta mache ansanm avè w? A mwen menm m fè l. Mwen menm m fè l, m di yo sa. Mwen menm m fè l, m di yo sa, e chak jou m ap eseye eksplike yo sa nan emisyon ke m genyen. Donk, li pa nòmal pou n ap viv nan yon kominote pa gen bon lopital. Dayè, se pa mwen ki te sipoze wè sa avan, yo menm tou fò yo te wè l tou. Genyen de anpil moun nan kominote a ki fè yon solisyon fasil. Kisa ke yo fè? Yo fè yon demach pou ke yo gen yon rezidans Ozetazini. Genyen menm ki genyen menm yon paspò ameriken. Men sa moun sa yo pa konprann, se ke ou gen yon ijans ke ou gen la leswa, ou pap gen tan ni rale paspò la, ni rale kat rezidans Etazini w lan. Èske ou konprann? Oubyen menm si ke w genyen l, ou pral Etazini an petèt nan 3 ou 4 jou, gen yon ijans ke w gen la, fò w te nan lopital sur place pou stabilize w. Tout à fait. Ok? Donk, m pa kwè ke se mwen ki pou aprann yo sa ankò, yo konnen l plis ke mwen. Èske w konprann? Bon bagay. Donk, si yo menm, yo gen lòt chwa ke yo vle fè, gen lòt bagay ke y ap regle, bon, la m pa ka fòse moun yo. Ou konprann? E donk, yon lopital pa gen mèt. Ok. Dayè, menm lòske w pale de lòt lopital nan vil la, ki prive, yo pa prive vre. Tout lopital gen yon itilite piblik. Tout à fait. Pa le fèt ke l kapab sove lavi moun. Mwen k ap pale avè w la, m te gen yon malèz ki pran m dans la soirée, yon lè se City Med ki sove lavi m. Tout à fait. Sètadi, tout lopital enpòtan. Donk, se isit m wè menm si moun pa fè don a lopital, aletranje, menm si lopital la se yon lopital prive ke l ye, moun ki nan sektè prive yo, nan chak fen ane, yo gen de don ke yo fè a lopital la, paske lopital la pou sove lavi moun. E lè w gen yon biznis nan vil la, ann imajine ke w gen yon bòlèt, pa egzanp, ann imajine ke w gen yon materyo de konstriksyon. Men, kiyès k ap achte bòlèt nan bòlèt ou a? Se kliyantèl ou a. Tout à fait. Donk, lè w menm ou fin fè richès ou a, ou pa tounen anyen ba moun yo. Èske w konprann? Donk, se sèl ann Ayiti nou fè l konsa. Aletranje, menm si w wè moun nan, li fè anpil kòb, li konnen fò l tounen yon pati ladan l. Gen Bill Gates, pa egzanp. Bill Gates fin anrichi l nan Microsoft. Kisa Bill Gates fè? Bill Gates fè yon fondasyon kote ke li pran yon pati nan milyon ke l genyen an, epi li redistribiye ba moun, ke se swa an Afrik, eksetera, nan fè de don. Se nòmal, se nòmal. Donk, se sèlman an Ayiti mwen ke n gen konstriksyon ke nou fè richès nou, nou kenbe l, n ap agrandi kont an bank nou, n ap pale di ke nou gen anpil kòb, men sepandan nou pa fè anyen nou pa ede lòt moun viv de sa nou genyen an. Ki kontribye pou ke n kapab gen richès la. Tout à fait. E fòk ou batay tou, fòk ou ede lòt moun ki kote w yo tou viv de sa w genyen an tou ki trè enpòtan paske menm yo, yo, men se yo fò genyen l. Wi, tout à fait. Èske w konprann? Paske lè menm lè w gen yon biznis, kès ki, se, si w gen materyo de konstriksyon, e 10,000 moun k achte nan materyo de konstriksyon ki fè ke w kapab gen kòb jodi a. Si se pwovizyon alimantè ke w vann, se 10,000 moun k achte sak diri w la ki fè ke w kapab milyonè. Èske w konprann? Donk moun sa yo tou, ou gen yon devwa pou gen yon ristoun ke w ba yo. E ristoun ke w ba yo a, ki se yon sentyèm nan sa ke w genyen, ou mete l nan yon sèvis kòm sante, kòm edikasyon, kòm lwazi, pou ede moun sa yo patisipe nan sa. Donk, fò nou, fò kanmenm kominote a moun yo, yo konprann sa. Mwen menm, kesyon sante, li konsène tout moun. Li konsène moun ki gen lajan, li konsène ni moun ki pa gen lajan, li konsène mwen menm, li konsène nou menm k ap pale nan radyo a la. Nou ka gen nenpòt ki malèz ki pran n la pandan n ap pale maten an la, se nan lopital nan vil la y ap kouri avè nou. E menm si yo ta depanse 100,000 dola pou yo sove lavi nou, 100,000 dola pa gen enpòtans, se lavi nou ki gen enpòtans. Donk, fò nou kòmanse fè moun yo konprann enpòtans kesyon sante, fò yo sipòte tout estrikti de sante yo. E mwen menm lè m ap pale, m pa pale pou lopital Karamed non, m pale pou tout lòt lopital nan vil la. Fò yo jwenn sipò de la pa de moun nan kominote a, paske se vi moun ke y ap sove. Men sa li di a tèlman enpòtan, men m konnen ki enpe dirèk. Padon. E se nan arive di sa nan Ayiti, se gen anpil nèg ki nan biznis okay ki envesti nan. Men, li te envesti an, e sa, e la li avè w la wi, moun yo wè nan, m fè yon kòb la, m pran yon kòb la, m di mwen envesti e ke l ap rapòte, men li pa konnen, li pa konprann. Ladan l tou. Men yo konn yo konn Winchell. Winchell te la avè yo. Se pa lage plizyè aspè ladan l. Men m panse se sa sa ki pi enpòtan se ann gad si n ka fokis menm vrè moun ki pi enterese m se moun aletranje paske m konnen y ap plis konprann ideyoloji ke w genyen an. Pwojè a. Mwen di yo men sa ke nou vle fè, an nou sipòte l pou n kite sa pou kominote a. Mwen m pran lidèchip bagay la, an nou ede bagay la grandi. Bon, gen de moun ki ban nou, m kapab di de pawòl de konfyans ke y ap patisipe a yon nivo ou a yon lòt, men yo pa ko janm fè sa. Donk se poutèt sa, pa rapò a ijans ke nou gen la, nou oblije tounen vè moun ki nan dyaspora yo, paske moun sa yo, yo plis konn enpòtans kesyon sante. Donk pou yo wè nan ki nivo yo kapab ede pwojè a grandi, paske fò nou sove lavi moun yo. E si n ap eseye, si n ap eseye gade chif yo, e pa rapò a ki valè e lopital pou nonb dabitan, ki valè medsen pou nonb dabitan, Ayiti se peyi ki gen pi gwo pwoblèm de sante la nan tout rejyon Karayib la. Èske w konprann? Donk, moun yo envesti nan tout lòt bagay, men yo pa envesti nan sante. Donk, se sa k fè ke ou kapab gen tout gwo pwoblèm sa e ann Ayiti. E lè w pale de sante a, pa sèlman lopital, gen tout anviwònman. Pa egzanp, anviwònman nou ann Ayiti se yon anviwònman ki kont lasante. E si w ap, si w pale avèk yon moun ki nan domèn medikal, l ap di w sa. L ap di w ke gen anpil ka de tifoyid. Sa k fè gen anpil ka de tifoyid? Se paske moun yo ap konsome matyè fekal. Donk, kote yo pran matyè fekal la, se nan anviwònman, se nan dlo, se nan tout bagay. Donk, sa sèlman montre w ke kondisyon sanitè yo pa reyini nan peyi a. Donk, m vle n konprann trè byen, depi w wè yon moun fè tifoyid, sa vle di moun nan konsome matyè fekal. Toutafè. Donk, gen anpil moun ki fè tifoyid, sa vle di gen anpil moun la nan kominote a k ap konsome matyè fekal. Ou konprann? Se de bagay ki ta sipoze alète nou. E, DG, DG, w ap fè moun yo pè di, lè yo fè tifoyid kounye a, y ap pè di moun sa, wi. Hein? W ap fè moun yo pè di moun si yo fè tifoyid, paske ou konnen Ayisyen an li toujou konsa. Men se verite. Men yo, jodi a si yon moun, si yon moun teste l al wè se kovid la l genyen, l pa vle di moun sa non. E sa k fè gen anpil moun k ap mouri ladan l wi. Gen anpil moun ki teste, ki fè kovid la, depi ou di moun nan se li l fè l al kache. E sa k fè gen anpil k ap mouri nan sans sa tou kòmsi yo pa vle moun konnen. Sou maladi, e sa k fè moun yo malad plis an Ayiti. E Donald Trump ki se prezidan premye pwisans nan mond lan, ki rele Lèzetazini, teste pozitif nan kovid 19, li di tout moun sa. Emmanuel Macron ki se prezidan de la Frans, sizyèm pwisans ekonomik, donk li teste pozitif, li di tout moun ke l teste pozitif. Donk m pa wè poukisa pou yon moun gen kovid 19 pou l ap kache sa. Donk kovid 19 se yon maladi menm ak tout maladi. Men pwoblèm se pa kovid 19 sèlman. Pwoblèm moun yo genlè gen Ayiti. Tout maladi ke yon moun genyen ou pa gen pou w ap kache l. Se an Ayiti m wè nou toujou ap kache maladi ke n genyen, ke se swa maladi seksyèlman transmisib, ke se swa lòt maladi. Donk, mwen menm, m gen chans pale avèk lòt, viv lòt kote nan, avèk lòt moun nan lòt kominote. Moun yo pa gen okenn stigmatizasyon sou okenn maladi. Ok. Moun nan gen yon maladi, li di w l gen maladi a. Dayè, se lè w konnen ke l gen maladi a, 1, ou pwoteje tèt ou pa rapò a li menm. Dezyèmman, ou ede l chache tretman pa rapò a maladi a. Toutafè. Ok. Toutafè. An gwo, nou panse la, DG nou pale, e entèvyou sa l ap toujou rete disponib sou rezo sosyo a. M panse nou kapab pataje l pou fè moun yo plis tande. Se youn nan rezon ki fè m plis jodi an pale de lopital la avan, se paske nou wè prezidan kou de kasasyon an, li teste pozitif. Men daprè sa yo fè n konprann, misye la, l ap fè tout demach pou l ale aletranje, pou l ka al pran swen. Genlè pa gen posiblite pou misye jwenn swen l bezwen pou l ta sove lavi l ann Ayiti. Bon, se sa k di a, hein. Se sa n ap chèche nou menm. Se sa n ap chèche. A di si misye pa ka vwayaje l al mouri deja. Ki trè enteresan. Sa yo dwe entèpele nou. Èske ou konprann? Sa yo dwe entèpele nou. Kounye a, pou gon moun ki malad ann Ayiti, ki gen kovid 19, nou oblije se aletranje ke nou pral avè l. Pa le fèt ke nou pa chwazi fè bon lopital. Nou gagote lajan Petro Caribe, nou gagote lajan CIRH, moun ki nan sektè prive pa envesti nan domèn sante. Donk, nou vrèman pa ba sante enpòtans ann Ayiti. Covid la gen yon kòb ki te disponib pou li tou nan premye vag la. Kounye a, nou ta poze tèt nou kesyon kot kòb sa a, sa yo te fè avè l. Bon, de tout fason, sa se yon lòt emisyon l ap ye. Sa se ap yon lòt emisyon. Yo di m pa gen mwayen, mwen m souri. Paske m konnen ane dènyè te gen donk dè milyon dola ke yo te debloke anndan leta ayisyen pou covid 19. Se yon lòt emisyon sa ap ye. Donk jodi a la nou di yo ke nou bezwen kabann pou ke n kapab fè priz an chaj, yo di n pa gen anyen. Donk fò yo ta di nou tou lajan ki te debloke ane dènyè a kisa l fè? Toutafè. Antouka DG, se te yon plezi pou te ansanm avèk nou. Jan nou di l la, nou menm nan kas se travay pa nou pou lopital Karamid la detèmine fè sansibilizasyon, pale moun yo de lopital la atravè tout kote n gen mikwo nan men nou, pa sèlman nan radyo a. Kèlkeswa kote yo ta ban nou mikwo ki gen anviwon 10 moun, N ap pale de lopital Karamed la pou n sansibilize moun yo e fè moun yo konprann enterè yo genyen pou yo pote kole, rankontre avè w sou wout, paske w deja sou wout, jan w pale a w trè lwen la a, pou yo rankontre ansanm avè w pou n wè kòman nou te kapab genyen lopital sa a nan depatman Sid peyi an pou desèvi popilasyon an. Mèsi anpil DG. Mwen remèsye CAS paske m kapab di nou se premyè estrikti ki ban nou tout sipò sa a e m ka di chak manm, chak animatè se pòt vwa lopital Karamed e donk vrèman e m pa gen mo pou m remèsye nou, kominote a ap genyen sa an tèm de rekonesans pa rapò a nou e k ap ede nou ranfòse pwojè a pou n kapab jwenn mwayen pou nou fè pwojè a avanse pou n reponn a bezwen moun yo an matyè de sante. Vrèman, mèsi e nou remèsye tout moun ki te pran tan pou tande nou. Nou remèsye Black Design, nou remèsye tout lòt animatè yo tou ki anndan estrikti sa a ki ap ede pwojè Karamed la avanse. Mèsi anpil DG. Bon, jan nou wè l la, se te se DG Winchell ki te ansanm avèk nou. nan show a maten an jan n te anonse l. Black.